Hello guys, byenveni sou chanèl Djoka Tech lan. Nan videyo jodi a nou pote tout enfòmasyon ou dwe konnen de Instagram. Alò si w renmen ide a pa ezite bay videyo a yon like e abòne ak chanèl la si w poko fè sa e aktive ti klòch notifikasyon yon fason pou pa rate okenn nan nouvo videyo sou chanèl sa. Nou konnen nan mond lan anpil moun ap itilize Instagram. Alò kisa Instagram nan li menm li ye? Instagram se yon aplikasyon, yon rezo sosyal kote ke ou ka pataje foto ak videyo sou li. Instagram te lanse 6 oktòb 2010 pa yon ameriken ki rele Kevin Systrom e yon brezilyen ki rele Michel Mike. Aprè yo te fin lanse Instagram 6 oktòb 2010, nan menm jou an, plis pase 25 mil moun ta pral telechaje aplikasyon an e ki ta pral pase a 1 milyon itilizatè nan mond lan. 1 an aprè, Instagram ta pral dekwoche plizyè twofe nan mond lan kòm meyè aplikasyon. E Apple ki se youn nan gran antrepriz nan mond lan ta pral ba li meyè aplikasyon iPhone pou ane 2011 lan. Se te youn nan pi bèl ane aplikasyon an ta pral konnen e li te apèn gen 10 milyon moun k ap swiv li. Siksè Instagram te enfliyanse anpil antrepriz nan mond lan, kòm Facebook ki se youn nan pi gwo antrepriz nan mond lan ta pral fè yon òf ak 2 kreyatè Instagram lan pou li te achte l avèk yon pri ki te anviwon 1 milya de dola ameriken. Aprè ke Facebook te fin lanse akizisyon l ak Instagram 10 avril 2012, nan menm ane 2012 lan, Instagram te rive a 100 milyon moun k ap itilize l nan mond lan e ki te fè anpil moun sezi pou jan li t ap evolye nan mond lan. E de 9 desanm 2012 a 26 desanm 2012, Instagram te pèdi 4 milyon moun ki te siprime kont yo a akoz yo te fache akoz de ensekirite Facebook ke anpil moun pa t fè konfyans. E sa pa t enpeche Instagram avanse kote nan ane 2014 la yo te gen 400 milyon moun k ap itilize l nan mond lan e li te tou fè pati de top 3 rezo sosyal ki te gen plis moun nan mond lan alepòk. Aprè Facebook, Twitter, ebyen Instagram li menm li te pase an twazyèm pozisyon. Aktyèlman la, Instagram gen plis ke 1 milya moun k ap itilize l nan mond lan e ki pase an katriyèm pozisyon aprè Facebook, YouTube, WhatsApp. Alò se yon rezo sosyal ki vrèman enteresan e ki fasil a itilize. Alò akoz sistèm sekirite Instagram nan, ebyen Instagram li menm li pa pèmèt okenn moun mete okenn link nan espas kòmantè a oubyen nan yon pòs wap poste paske Instagram pa dakò okenn link mennenw nan yon lòt aplikasyon. Alò legalman pou itilize Instagram ou dwe genyen pou pi piti 13 an pou itilize Instagram daprè prensip kreyatèl yo. Instagram se yon aplikasyon anpil moun renmen, gen ki itilize l pou poste foto e yo pa itilize l pou fè kòb. Alò ou ka fè kòb avèk Instagram. E avan menm ou panse fè kòb avèk Instagram, panse a gen yon piblik ki aktif e panse a gen omwen 10,000 follower sou Instagram. Alò ou ka fè kòb a Instagram plizyè fason, ou ka fè kòb pa piblikasyon sponsorize, ou ka fè pwomosyon e ou ka menm fè kòb avèk pwodui pa w. Tankou gen dwa gen, ou gen yon biznis kòm w ap vann tenis, mayo, ebyen ou ka fè yon òf avèk piblik ou an ki aktif yon fason pou ou fè kòb avèk aplikasyon an. Alò se la nou mete yon fen nan videyo a, mèsi a la pwochèn pou yon lòt videyo.